Kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen m deja, se Patcho Picho. Jodi a, m vin fè yon ti pale avèk nou. Nou konnen m t ap swiv bagay Wendy, Kolonèl, epi Fantom nan. M te pale de sa. Jodi a, m tonbe sou yon videyo kote m wè Kolonèl mande eskiz avèk chinwa yo, avèk fanatik yo. Mwen sa m panse de eskiz kolonèl la, paske misye di ke se emosyon ki fè l te fè tweet li te fè a. E gen de bagay ki fè yon moun, sitou yon atis, mande eskiz. Se sa l wè l pèdi deja, e sa l pral pèdi toujou. Tande sa m byen, yon atis, yon pèsonaj, yon pèsonalite, gen de bagay li wè pou li fè yon eskiz. Se sa l pèdi deja, e sa l pral pèdi toujou. So, m konprann Kolonèl se yon imen, misye ka fè ti erè li. E mwen menm, m konprann eskiz misye a, m t ap fè l tou, m t ap mande padon tou. E paske gon nivo pou genyen pou pa di nenpòt bagay. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou gen talan, men gon nivo pou genyen pou pa di nenpòt bagay. Paske lè w se yon atis, ou pa Sa ap deranje. Gen moun sa ap deranje. La, lè w se yon nèg ki nan nivo sa a, ki sot nan geto a, ki pa vrèman gon edikasyon, sa vle di erè a toujou li nan chemen w kanmenm. Si w pa gen moun bò kote w, si w pa gen yon staff ki pou konprann ke pou yo jere kèlkeswa sa w pral di, w ap toujou nan pwoblèm sa yo. Yon nèg ki tankou Kolonèl ki pa konprann ke biznis gen sa a rele fò w sot ba pou monte wo, pandan w wo a tou, fò w desann ankò. Paske gen moun k ap travay pou yo rive kote ou ye a. Gen moun k ap travay pou yo depase kote ou ye a. Pa panse ke jodi a w ap mennen, epi w panse pa gen lòt moun k ap travay pou yo depase kote w ye a. E sitou si w te jwenn moun deja ki nan biznis lan, ki fè bagay deja, ou sipoze respekte moun sa yo. Ou pa ka di nenpòt bagay sou yo. Paske yo fè bagay ke w poko janm konn kilè nan karyè w si w ap gen chans fè yo. Sa vle di ke fanatik Wendyy yo p ap dakò a sa a. Fanatik rap kreyòl p ap dakò a sa a. E menm fanatik ou p ap dakò a sa a. Paske gen yon respè w pa bay. Fanatik ou a l renmen mizik Wendyy tou. Men l rete fanatik ou. Lè sa a, yo kòmanse kouri dèyè w tou. Paske yo w ap mal pase. Bon, m panse ke nou ka konprann li. Pafwa fòk nou padone moun lè yo pa konprann yon bagay, yo pa gen moun k ap jere yo, pa gen moun ki la pou di yo sa a, ou pa ka poste sa a, ou pa ka di sa a, ou pa ka fè sa a. Fòk nou konprann Kolonèl, m swete nou menm tou, nou padone misye pou sa l te di a. E se Kolonèl, li gen talan pa l, li fè plake pa l, li vole pa l, li vin a sa a, li fè sa a. Li fè nou ri, li ba nou plezi. So, nou pa dwe tèlman maltrete li. Fòk nou jere Kolonèl. Mwen m dakò misye gen konsyans ke li wè l ap pèdi e li pa konn. Kisa l pral pèdi plis? So, li mande eskiz. M swete nou menm n ap konprann sa. Antouka, se te Patcho, pa bliye abòne a paj la. M ap swiv tout bagay pou nou. Ey, m avè nou. Antouka, mèsi.